Ou konnen m te gen yon bagay pou m di w lontan sa? Kisa? Ou anvi tande l? Wi. Sa fè lontan ke m toujou gen ti diskisyon, se sa k fè ke m pa t janm jwenn tan pou m te di w sa. Men jodi a, m vle pwofite tan pou m di w sa. Pa di m se yon lòt diskisyon w pral leve la non, jan nou alèz la non. M pa di w m vle mete fen avèk sèn sa yo. M ap koute w. Ok. Ou konnen m vle ke pou nou marye. Kisa? Wi. E pou ede nou cheri. Ok chouchou, nou pral marye. Ok. M pral rele manmi, papi, kibò n ap marye? Kibò n ap fè maryaj la? Bon, m panse ke n ap gen tan pou nou planifye, pou nou chita pou nou planifye sa. N ap fè l nan legliz katolik, bèl antre, bèl wòb, tou sa. Non cheri, m pa plis wè l konsa. Kòman? M ta renmen omwen nou ta ale bò lanmè, wè sa m di w la. Ay, sa pa yon bèl plaj, wè sa m di w la cheri. M konprann, bebe. Pou nou fè bagay la, yon bèl bagay cheri. Paske nou p ap marye 2 fwa. Se yon sèl fwa, ou wè sa m di w la? Ok. Genlè ou pa t wè lè pou m te di w sa. Franchman, franchman, m etone. Se pou jan w konn aji avè m, m pa t atann ak sa pou ou. Non cheri, sa pa t ka ret konsa. Men ok bebe. Ou konnen m renmen w. Yeah, je sais. Ou konnen m vle w pou madanm mwen. Wi. Ou konn sa? Yeah man. Wè m vin la m antre m al kouche sou. Sa k pase? Sa k pi enpòtan m poko di w li non. Pa la sa pa fò la wi. Gon limena k ap vin kote m la papa. Li pa la manzè, tout bagay kanpe. Men la m ta vin frape manzè men wè m antre sa m vin jere m pa di w anyen menm. Epi ki pwoblèm ki genyen? Non fò m te di w sa, m konnen pa gen pwoblèm. Men dòmi manke pran m anndan tou. Pa gen pwoblèm a sa ou menm. Pa gen moun si t ap devan m avè l li m ap fè. Ap pase yon bout moun bèl bagay. Bon pa konnen m konn pran. M ap di la menm, e ti m ki la. Pa pale konsa non papa. Sa gen, depi jodi m ap vin avè l la pou nou de a, m deja la. Lè m fin pase. Pa gen pwoblèm m ap sèvi w tout bagay nèt. Men fò m pase. Jodi a m bon. Non papa, koze. Ah, ou mèt tou valide m jodi a monchè, poukisa la? Non papa, li pap bon. Li pap bon. Imajine w menn, e fanm nan ap vin lakay ou menn. L ap gentan wè vizaj ou. Bon, wè pou m valide w, fòk fanm nan pa ta wè w. M pa konn kijan w pral jwe wòl sa. Apre sa, lè m fin pase, m ap lage nimewo nan men w menn, w a degaje w, m konnen w bout blòdò yo ka jere tout bagay. Men fò m rèd, fò m rèd. Fò fanm nan pa ta wè m jodi a. Fò li pa ta wè m menn. Men ou konnen mwen renmen jòf menn. E si m pa pran, fò m, pandan m ap pran jòf, m ap kraze. Ok, pa gen pwoblèm. W ap pran jòf, men sof ke pa kite fanm nan wè w. M ap kraze l, m ap pran jòf, m ap kraze l. Pa kite fanm nan wè w. Li pa pran m, kite pòt la fache. Alo. Pase 3 jou pa tande w cheri, sa tèlman ap toumante m. M oblije fè kreye yon fason kanmenm pou m rele w. E pou fè 5 jou pa wè m? Ah baby ban m di w, e pa wè w la ki enpòtan non, men m toujou ap panse avè w, se tan m pa gen baby. Men ou tèlman manke m. Men fò w kreye tan pou mwen bebe. Cheri, men fò w dakò tou, fò m travay pou ou tou cheri. Cheri ban m di w, kòman w panse paran w pral konprann mwen, tankou fason m ye, stil mwen, kòman w panse y ap konprann mwen? Bon e ou m vle. M pa wè ki rapò k gen nan sa non. Paran w p ap di anyen, men w pa panse ap gen opozisyon nan bagay yo? M pa kwè non. Men ban m di w cheri. Lòt semèn, m santi m ta gentan al kot paran w mande pou ou. Bon, m pa wè anfèt kisa m ta vle fè non. Èske ou panse si m pale de maryaj avè yo, sa ap deranje yo? Okontrè, l ap fè yo plezi. Men cheri, èske ou santi w prè pou sa? Ou anvi marye? Ou santi w prè pou marye? Wi. Men cheri, m tèlman vle w. Pa pase m. M pa wè kisa m ta di non. Mwen menm tou bebe. Cheri, m anvi wè w, m gentan ap imajine wòb sa k sou ou k ap defile antre legliz la. Waw. Mwen menm, pou mwen m ap kriye. Pou mwen m ap kriye cheri, epi pou m ap gade w k ap antre, pou larmes aux yeux. Waw. Vrèman? Se yon imajinasyon ki pa ka sot nan tèt mwen, cheri. Ebyen, ok. Cheri, ban m di w yon bagay. Mwen menm, baby. Anfòm. Dat ou fè m ap tann ou. Oh, se ou ki fè m ap tann ou anba pye bwa. Men, ou te gentan ban m lè w ap vini, ou pa janm rele m, ou te di m w ap rele m. Men ou konnen fi, nou gen de trik n ap regle. Ou te voye ti kò w bèl jan m wè a. Aha, pou ou. Oh la la. Èske se pou mwen ou voye l konsa bèl? Si, men se ou m te vle. Ok, pa gen pwoblèm, m kontan tou. Ok. Se la w abite? Ben, se pa la m abite finalman, men la se kòmsi lakay mwen. Ok, men ou vrèman bèl, felisitasyon. Pa gen pwoblèm, mwen mete w alèz, enjoy. M alèz, depi m kote w. Ou alèz? M santi sa. Yon bèl souri. Mèsi. Ban m di w yon ti bagay. Konsa w ye lè w lakay ou tou? Kòman? Jan m wè w ye a, w alèz, ou dous, waw. Imajine toi, gade tout kò w. Bon, tout kote m konsa. Yon lòt fwa ankò, m ap envite w sòti. M ap gade pou m wè si w ap vini pi bèl ke jodi a. E m santi w pa ka pi bèl ke sa, paske jan w bèl la, waw, pi bèl ke sa se touye moun men. M ap gen pari a. Ou serye? Kwè m souple. Ah. M konte sou ou tou. Anfèt, ban m di w, gen de bagay ke m potko di w. Men tankou kisa? Pa egzanp, m te di w w ap vin kote m. Men ou konnen ke m renmen w. Ou konnen depi m gade w sèlman gen anpil bagay ke m ta fè san m pa menm oze touche w. Kisa konsa? Pa egzanp, m panse ou konprann tout bagay. Ok. Kisa l ye? Men. M ap ba w yon prim depi w di m kisa l ye. Tankou. Ou di ok. Siman ke w konnen. M pa renmen devine. Non, w ap di m wi, paske w di ok. Non, m di ok a, men sa m panse a li ka pa bon. Di m sa w panse a. M pa vle pèdi. Ou te mèt di m. Ok, ou mèt pèdi pou mwen ou ganye. M pap pèdi. Ou mèt di m, di m. E m pa vle pèdi, di m. Ou pap pèdi. Di m. Talè, ou poko pèdi? Non, m poko pèdi. Manmi t al lavil avè m, m tounen pou kò m. Ok, de tout fason cheri, depi w la sèlman mwen vle touche w. Yo touche w tout kote, men ou pa merite sa. Ah bon? Tout kò m merite touche? Ou panse sa? Si. Èske pou mwen l konsa? Of course yes. M pa t konnen non, al pwouve m sa m. Baby, m tèlman vle w cheri. Vrèman? Bon, jou lune de miel lan la, m pa wè kòman m pral byen pase avè w. Wow, baby. Babe, w ap mete m sou sa. Ah, babe. Ah, baby, sa pa anyen, baby. Pa mentnan. An fè ti mache. Fon ti leve m gade w cheri. Men talè lè w t al chèche m nan m te wè. Ah leve baby leve. Wè yon sèl fwa pa sifi ou konn sa? Ok. Oh la la. Tout pou ou cheri. Kisa? E sèl ou k nan fanmi w ki konsa? Si. Oh la la. Ban m di w bebe. Baby. Mwen pi bon si nan se pa gen chan. Ok. Ebyen n ap pati bebe. Ben ok talè. Hey, ou ka pote m. Ok chérie. Oh. Yo zanmi? Kòman sa Manon? Èske se zanmi m ye? Non Manon, nou te zanmi, vrèman. Men Manon, m pa wè rezon pou w ap fè m malonèt, pou w ap obsève. Ban m di w yon ti pawòl Joti. Ban m di w yon ti pawòl Joti. Wè lè w wè m nan lari, fè kòmsi w pa wè m tande. Non Manon, m ap toujou. Pa pale avè m, fè kòmsi w pa wè m. M ap toujou wè w. W ap toujou wè m. Sa k nan tèt mwen an, m te di w li Manon. Ki sa k nan tèt ou? Yon bonet k nan tèt ou wi. Non, se pa sa w wè a. M te deja di w m renmen w Manon. Fòk w asepte sa. Fòk m ka di w sa. M gen ren, m gen men. Tande, Manon. On timoun m ye wi Joti, on granmoun ke w ye mwen menm on timoun mwen ye. Non, kounya la w soti pou w betize m pandansetan w di w gen ren w gen men. Manon, si sa k nan kè m nan te ka ekri nan vizaj mwen, m panse w t ap konprann sa pi rapid. Ki sa k nan kè w? Renmen m gen pou ou a, Manon. Ekri l nan vizaj ou non. Fè on tatou, gen tatou konsa. Men Manon, m pa oblije fè sa pou w konprann. Pa pase non m tande. M ap poz frè m nan pye pou w tande. Manon, m ap fè tout sa k depann de mwen jis pou m posede w. Si pa gen pozitif, gen negatif, vi a p ap gen sans. Manon, si m pa gen w nan vi m, m Vrèman vre m p ap gen sans. Ou pa menm renmen tèt ou menm. Ou panse si w te renmen tèt ou t ap vin di m Ey! Vèb renmen m tande k ap konjige la, Manou. E mwen menm. Sa malandren sa t ap fè atè a la? E kò l di l ap di l renmen m, e mwen menm ki fè sa. Bon m te dwe ap, e nan bouch ou m tande renmen an wi. Li menm ki di sa, oh oh. Frè m. Patnè. Kondisip mwen li ye. Kondisip ou epi renmen. Wi. Non, e pa renmen. Patnè Manou se yon timoun li ye tande. Bon, kòm e kondisip ou depi lekòl la m pral pot plent pou ou. Gad yon tenten. Epi devan baryè lakay mwen. Manou antre. E kwè li menm k ap vin anmède m chak jou. Gad yon zen. Antre non, anben antre non. Patnè ki, apa w ap rele m frè w? Oh, gad misye avè m. Sa m wè pa. Patnè, antre. Ou pa vle antre? E sou maryaj ou te kanpe la oubyen? Se maryaj. Antre mwen avèk se maryaj ou a. Tande. Epi patnè wè al lakay ou tande frè m. Epi al lakay ou tande patnè avèk yon timoun Manou ye tande frè m. Frè m. Patnè sispann rele m frè frè m. E respè m gen pou w k fè m rele w frè m. Men se yon kondisip mwen ye. M pa bezwen respè nan men w papa. M pa bezwen respè nan men w frè m. Manou se yon timoun li ye patnè. Wè gade pil bab nan figi w. Wè menm menm bab m poko fè. A vle di ou wè se yon timoun e ti sè m li ye. Patnè pa fout zago devan pòt la la ankò tande frè m. Gad eta misye kap vin rele m frè. Nèg la menm manje li paka manje lakay li non. E gwòs yo bezwen gwòs pitit moun nan savann nan wi. Bann vòlè kabrit. Ouf, baby. Comment tu trouves ça? Oh là là, magnifique. Ok. Men sa gen swe konsa. Kote w sot mennen m la yo? Kote m te mennen w? M pa mennen w okenn kote. Kòman w te santi w? Se te byen. M santi sa. Ok. Men nou pa t nan menm mòd non. Ki kote w te ye? M pa ka di w fòk ou te la. M te la wi, pa vre? Ou pa t la. Nan mòd ou te ye a, m pa kwè m t ap ka la. Pa m nan pi wo ke pa w la. E mwen k t ap kondwi w. Men cheri, èske w konn renmen mwen anpil? M konn sa. Sa sipoze rete antre nou ok. M konn sa cheri, m renmen w anpil tou. M pa vle pou si Rizita vin aprann sa pou m gen pwoblèm aprè. Kijan l ap fè aprann sa boo? Se mwen avè w ki konnen l sèlman. M pa konnen men se zanmi l cheri. Men kounye a nou kite kad zanmi paske nou te nan lòt relasyon ou konprann? Si l konn sa tou l ap touye m wi. Nou pap kite l konn sa. Men sa k di w sa? M espere wè w ankò. Ou konnen m pral kite yon moun konn bagay sa paske fòk mwen wè w e wè w e wè w e wè w e wè w. Ok men Rizita mwen danjere. Bon, danje pa pou ou, pa pou mwen paske l pap konn bagay sa. Sof ke m pa vle w al rakonte zanmi w paske w sot pase yon moman inoubliyab ou ka di zanmi w waw m pase yon moman. Men èske w panse moman sa m ka kenbe l pou kò m? Ben, si w konnen kounye a, si w pa ka di l konnen l pap fè anyen pou ou. M ap rakonte yon miwòl. Ok, pa gen pwoblèm. Men lè w bezwen rakonte, rele m nan telefòn, pataje l avè m. Ok, men si Rizit ap tande konvèsasyon nou. W ap fè l nan moman l pa la, cheri. Ok. Antouka fòk ou ale paske m pa vle l gentan vini pou l pa jwenn ou lakay ou. Wi, se vrè. Epi fò m al travay tou. Wi. W ap vin wè m nan bay la? Wi, m ap fè sa. Patwon ap gade nou de prè e de lwen. M pa menm anvi kite w ale menm. Ou di m sa te superbe chérie. Waw. Te renmen sa? M pa konn ki non m ta ba li ankò. Paske m ap chèche non an m pa ka jwenn. M ka di l te menm jan avè w paske ou menm ou twò waw. Ok. Yon moun tankou w pa t ap pa gen sik sa m sot goute a. Ok babe, love you. Love you too. Kanpe w menm. Sak pase? Depi maten kote w te ye menm? Men cheri, ou ta kite m bo sèlman, se salye m ap salye w. Kite w bo m? Ben wi. Kot telefòn ou te ye? Kot telefòn ou te ye? Telefòn mwen te gen pwoblèm, cheri. Ki pwoblèm li te gen la? Se pase m pase kot yon bòs deyò a, alò m ba l ranje l, epi ki fè tout bagay oke kounya. Ou si de sa w di an? E dènyèman la w achte yon telefòn wi menn. Wi cheri, men l ka banm pwoblèm. Men finalman konbyen telefòn w ap pase? Men cheri, poukisa? Paske se ou ki te achte l la, ou oblije ap di sa? Ok, pa gen pwoblèm non. Serye cheri, li te gen pwoblèm m pase deyò a, m bay ranje l, kounya li oke. Kounya l oke? Wi, m sot lakay ou la, sa w fè sou teren an? Bon, li oke, poukisa w pa t rele m? Ou wè m ap rele w. Cheri, kounya m sot pase pran l epi m pase lakay ou a, m te oblije rele w si m ap vin lakay ou kounya? Dènyèman m te al lakay ou an, ou te ap atann a yon lòt moun. M santi w gen yon lòt moun. Shit, m kòmanse doute de ou tou wi. E poutan pa m nan plis wi ke pa w la. Wè, paske m al lakay ou dènyèman. Men konbyen fwa w rele m ou pa jwenn mwen? Sa poko fèt. Sa poko fèt? Ban m di w yon bagay. m remake yon bagay, depi lè w ap travay nan bar lan, m remake gen yon ekip atitid ki chanje lakay ou. Tankou kisa, cheri? Ou vin chanje ni lè w ap pale ansanm avè m, kòmsi lè w lakay ou w ap tèks mwen nan telefòn, ou dimwens tou pou m ta rele w, m toujou gen yon ti difikilte pou m jwenn ou. Men, menm o nivo lè w ap fè sèks ansanm avè m, m toujou santi gen pwoblèm sa a. Ou rive jiske la? Wi. Pa vre, cheri. Ou jis gade l yon lòt fason. M pa gade l yon lòt fason. Men si w te konn fè l avè m yon fason, depi atitid yo chanje, m ap gentan wè sa. Men non. Men cheri, se toujou menm jan an. Ou jis regade l yon lòt jan. Toujou menm jan. Men pou ki rezon pou m oblije ap plenyen pou yon bagay ke m jwenn ki nan sans mwen? Kiyès ou panse k ap ki ap alèz, k ap plenyen? Cheri, toujou menm madanm ou an. M toujou renmen w. Travay nan bar, sa w ap di pou dis, pou dat, m toujou menm nan. Ban m di w yon bagay. Se pa paske m poko ka reponn ak tout bezwen w, ou chwazi al travay nan yon bar pou m kite w ap fè nenpòt bagay. Ou menm tou sipoze genyen m respè. Ou konn sa? Ok. Men nou toujou gad sa mal lè yon fi ap travay nan yon bar. Sa l genyen? Wi, paske l toujou, lè nèg la vin bwè, l toujou gen abitid envite l. Ou dimwens pran nimewo telefòn li pou l pale ansanm avè l. Ok. Alò yon nèg ki gen yon madanm, ou dimwens tou ki gen yon mennaj, èske w panse l ap aksepte l ap aksepte l al travay nan bar? Men ou panse m ap fè sa mwen menm? M pa di sa, men pa kont ou ka fè l. Oh shit! Oh shit!